Si peyi Dayiti rete jan l ye la a, pa gen anyen ki fèt. Gade imaj sa sou ekran epi m pral eksplike nou yon bagay. Sa se Lanmò 100 jou, n sonje videyo sa? Kote misye t ap site non m, li t ap montre m ke l ap fè sikilasyon, pa gen polisye, pa gen polis. Misye di w se li menm ki lapolis pou lenstan. Tande byen. Gon bagay m vle nou wè nan videyo a. M pral fè nou yon bagay. E byen avan sa n sonje nan Vilaj de Dye, a Matisan, yon ti pitit kapab gen ki laj misye? Dizan. Ou sonje ti piti sa? Epi l ap di w li se yon ti izo. Èske n sonje videyo sa a? Misye di w li se yon ti izo. Misye ka gen dizan. Ok. Kisa sa vle di? Nou gon jenerasyon la k ap pèdi nan men nou. Tande wi. Nou gon jenerasyon k ap pèdi nan men nou. Poukisa ti piti a di l se yon ti izo? Poukisa l pa di l se nenpòt, poukisa l pa di l se yon ti Dany Laferrière pa egzanp? Sa vle di se yon jenerasyon ki ap pèdi nan men n. Paske kisa l jwenn kòm modèl li? Se Izo l jwenn. Se Izo l jwenn. Kisa w remake sou videyo sa a? Imaj sot pase talè a la, kisa w wè? Ou wè se yon ekip ti jèn, timoun ki gen 14, 15, 16 an. Pa egzanp, ti piti sa te parèt nan videyo a, misye te apèn gen 15 an. Misye se yon nèg ki nèg yo itilize pou siveye moun yo kidnape. Sa di misye gentan pran grad. Misye se timoun nan Site Solèy, timoun lari ki te pase Bèlè, ki sanble te sove a yon lajan kèk nèg yo nan Bèlè epi l ale nan baz 400 Mawozo. Kounye a, kisa w konstate? Eben, Lanmò 100 jou ki pèdi yon pakèt gwali l te gen nan do l, kounye a se ekip timoun sa yo l pran ki ap fè sikilasyon avè l nan lari an. Kounye a, gade pou wè, gade ti misye pou wè. Sa di se yon ekip timoun. Gade kalite zam ki nan men yon ekip timoun. Èske timoun sa yo kounye a, se lekòl ki enterese yo? Di mwen pou m konprann. Di m non. Gade, gade pou wè. On koral wi t la. Gade pou wè nan do lanmò 100 jou a pou wè. Gade pou wè sa k pase la. Èske nou wè, èske nou wè, nou wè, nou wè nan ki eta n ye la? Sa vle di kisa? Timoun sèlman ki la. Gade zam ki nan men ekip timoun. Sa vle di, èske timoun sa yo, se lekòl ki pral enterese yo? Non! Eben, èske n ka pale la a de demen peyi Dayiti? Paske jenerasyon n ap pale a se sa a wi, se menm jenerasyon sa a, e la n ye, ladan l nou ye wi. Ti jèn sa yo, timoun ki ta sipoze kay paran yo, ki ta sipoze lekòl, k ap etidye, ou konprann, k ap chèche fè kontak, k ap travay, fini avèk etid klasik yo pou rantre nan inivèsite, etsetera. Bagay anpil. Majorite chèf gang yo, ou ka konte sou dwèt ou wi, de twa grenn ki ka pale wi, ki te gen chans al lekòl e ki vin chwazi rantre nan kesyon sa a. Ou konprann? Men, lè w ap gade lòt sa t vini kounye a yo ki vin ranplase gwo chèf yo, majorite menm e pale yo pa ka pale. Sa di nèg sa yo menm ekri. M te tonbe sou kaye kontab 400 mawozo m t ap pale n la, menm li m pa ka li sa k ekri yo. Tèlman nèg yo sanble sa pye yo ekri. Sa vle di kisa? Sa vle di ke ou gon jenerasyon la ki fini, k ap fini nan men n ki depatcha. Puiske kounye a gen ensekirite nan peyi an, kidnaping pasi pala, moun ki gen ti mwayen yo pa vle ret Ayiti ankò. Kisa yo fè? Yo oblije kite peyi an. Gon pakèt k al evolye an Repiblik Dominikèn. E sa k fè m vle n pridan lè n ap abòde dosye Dominikani an. Se pa annik pote boure paske n di n se nasyonalis epi n ap pral atake Dominikani. Atansyon! A chak fwa ke n tante di de bagay ki pa kòrèk, sitou nan nivo otorite, pa nèg k ap kòmante sou rezo e pasi pala, men nèg kòmsi ki gen dimansyon k ap pale, sa yo di yo, Dominiken yo pran yo trè oserye. E kiyès ki souvan peye po kase a? Se ti jèn ki lòtbò a k ap etidye. Se etidyan nou yo, se moun ki sitou ilegal lòtbò a nan peyi yo a. Se Ayisyen k al bouske lavi miyò ki peye konsekans liresponsabilite de nos dirigeants en Haïti. Sa vle di kisa? Jodi an la,